Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bienvenue sur la radio Synergie Tube. Nous sommes très heureux de vous retrouver cet après-midi pour ce show, ce nouveau numéro de votre émission KM sou Konpa avec votre ami Kader le métronome. Avec vous, au micro, votre ami de toujours, Kader le métronome. Et en toute première, ce soir, notre première diffusion, c'est le groupe Klass. Antouka, medam, mesye, nou kontan anpil pou n avèk ou jodi a, pou n kapab prezante w show sa. E jodi a, m panse ke se toutafè espesyal, puiske nou ap arive vè yon fen ane, yon ane 2020 ki pral fini dans quelques jours. Deja, n ap swete tout moun yon bòn ane 2021. Yon ane 2020 ki pa t fasil, yon ane 2020 ki te trè difisil, ki te make sitou pa yon kriz ki se kriz sa a, ki se kowonaviris, yon kriz sanitè ki te frape mond la, men nou rive pratikman nan fen ane a, nou espere ke ane 2021 ap pote de meyè nouvèl pou chak grenn moun. Antouka, jodi a nou pral pale de twa, pratikman twa sijè ki enterese nou. Dans un premier temps, nou pral pale des 20 ans de New Look. Les 20 ans de New Look, que ce soit au Cap-Haïtien ou encore à Pétion-Ville, à l'hôtel El Rancho. E nou pral pale dans un second temps de l'annulation de plusieurs tournées. Le cas de Vayb ki anile tourne, le cas de Klass ki anile tourne, le cas aussi de Sweet Micky ki anile tourne, epi twazyèmman nou pral pale de atis ki trape Covid 19 la, atis ki trape kowonaviris la an Ayiti. N ap pale de yon nèg tankou Michel Martelly, ki anonse sa piblikman, yon moun tankou Michael Guirand, ki pa anonse sa de fason ofisyèl, men tout enfòmasyon yo ta fè konprann ke li ta youn nan moun ki ta atrape kowonaviris la. Epi bon, toujours est-il que aktyalite a domine sitou pa ensekirite a kontinye ap fè raj nan peyi a, men m panse li enpòtan jisteman pou nou menm nan Radyo Synergie Tube, nou fè pwen sa yo pou ou menm ki se zanmi nou, ou menm ki se fan enkondisyonèl radyo sa a, fan enkondisyonèl chèn YouTube sa a. N ap mande w pou w kapab abone avèk tout paj yo, tout kote nou prezan, ke swa sur YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, et partout, mesdames, messieurs, vous pouvez nous suivre. En tout cas, nous sommes très contents d'être avec vous et nou pral pase yon trè bon moman ansanm. Le compas dans toute sa dimension. Le groupe Klass, Ranje Chita, version live. Mon nom c'est Kader, le métronome. Attention, attention, attention. Ranje Chita, tonnè. Jan nou te anonse l an tit, medam, mesye, nou pral pale de 3 sijè. 3 sijè ki pratikman ap domine aktyalite yo. E dans un premier temps, nou pral pale de djaz sa yo ki anile toune yo. N ap pale de yon djaz tankou Klass, Klass ki anonse depi yè ke li anile toune l. E nou gen Vayb ki sòti yon konferans de près, ki sòti yon nòt de près, sorry, ki anonse ke pa rapò avèk Covid 19 la, yo anile toune yo. Il faut dire que le groupe Vayb était déjà en Haïti, contrairement au groupe Klass qui n'était pas encore présent au pays. Le groupe Klass, li pa menm antre menm pa rapò a ensekirite a. E ekip management la, ekip staff k ap dirije a, anonse ke yo anile toune Klass la. Donk, c'est quand même une très, très, très bonne décision de la part de la formation musicale Klass. E m panse ke mesye yo, yo reflechi ase byen e yo pran le devan, olye pou yo vin an Ayiti pou gon yon bagay ki rive, donk yo pran le devan jisteman, yo anonse anilasyon toune a. Donk, bravo à l'équipe de Klass, Klass ki te gen anpil sware ki te anonse, men malerezman, sware sa yo. p ap posib. C'est aussi le cas de la formation musicale Vibe. Il faut dire que le groupe Vibe, li te depi week-end sa, et il faut dire que la formation Vibe te pwograme pou l te jwe dans un premier temps au Cap Haïtien, yon sware ki te anile, et dans un second temps, li te sipoze jwe avèk New Look à El Rancho Pétion-Ville. Sware sa te ankò anile pa rapò avèk Michael Guirand ki se chanteur prensipal gwoup la ki ta gen des symptômes de coronavirus. Michael Guirand, chanteur emblématique, ankò figure emblématique de la formation musicale Vibe, misye ta prezante des symptômes ki sanble a coronavirus la. Se pa rapò avèk tout sa yo ki fè misye pa t jwe sware New Look la ki te sipoze fèt, je crois que c'était dimanche ki sot pase a, je me rappelle pas trop, men week-end ki sot pase a, yo te sipoze, li te sipoze jwe. Donk, officiellement, le groupe Vibe vient d'annoncer, madame, monsieur, que la tournée du groupe a bien été annulée par rapport avèk risk ki genyen e ki lye avèk Covid-19. Donk, le groupe Vibe, li byen, li sòti yon bèl nòt, yon bèl ti nòt, trè byen prezante. Nèg yo di, mesye yo di, à l'attention de notre grande famille Vibe. Cette année, nous avons fait face à beaucoup d'obstacles, notamment cette pandémie qui, dans certains pays, a causé l'annulation des fêtes de fin d'année. Nous aussi, nous ne sommes pas épargnés. Le groupe Vibe a le regret de vous annoncer la suspension de sa tournée due à l'exposition de certains membres face à ce virus. On parle de la Covid-19. Cette décision est prise dans le but de protéger le public et le reste de l'équipe. Nous vous rappelons qu'il est important de respecter les consignes de sécurité et les gestes barrières afin de limiter la propagation du virus. Toute l'équipe de Vibe présente ses meilleurs vœux et une bonne et heureuse année 2021 à tous dans la plus grande sérénité. Signé le Vibe Management. En tout cas, officiellement, Vibe anile toune li. Donk, mesye yo fè yon bèl prezantasyon. Kanmenm, se enteresan. Men il faut dire que nou twouve ke yo pa previzib. Se pa sèlman kowonaviris ki te gen, te gen ensekirite a. Mesye yo pa previzib ditou. Anile a la dènyè minit la, se te kanmenm quelque chose ki te, nou te ka atann a sa a tou moman. Nou pa t panse se ta kowonaviris ki te ka fè toune yo anile, men kanmenm, nou panse, nou te plis panse se ensekirite yo. Nou te plis panse se ensekirite a, men kanmenm te toujou gen risk kowonaviris la sou peyi a, te toujou gen risk sa ki te pandye, menm si ou te gen lenpresyon kòmkwa yo t ap bare chif yo, pandan kowonaviris ap fè raj Ozetazini, l ap fè raj Miami, ki tou pre Ayiti, e Ayiti menm rete entak. Sendomeng akote a, l ap fè raj Sendomeng, moun ap mouri, Ayiti menm rete entak kòmsi rien n'était. Donk nou te twouve sa trè trè biza, e a la dènyè minit ou ka konstate ke gen yon pakèt gran pèsonalite ki ap anonse ke yo atrape kowonaviris. Antouka, antouka, medam, mesye, jan n t ap di a, la formation musicale Vibe ki anile toune l pa rapò avèk chantè a ki Michael Guirin ki ta gen, ki ta trape Covid-19, e se pa sèl Michael kòm atis ki atrape Covid-19, nou ta pale dans un premier temps de Sweet Micky, Michel Martelly ki anonse ke, an fèt, ekip Sweet Micky a anile toune li, paske Michel ta atrape kowonaviris. Nou gen avè nou zanmi nou de toujou, Marc, Marc Gringo Gervais, sa k ap fèt? Bonswa Kader le Métronome, bonswa tout fan Synergie Tube, e spesyalman tout abòne nou yo, tout moun ki abòne avèk chanèl sa, yon chanèl k ap fè yon travay toutafè eksepsyonèl, yon travay ki merite yon atansyon patikilyèman byen soutni. E m felisite w osi pou paske w pran inisyativ sa e w ap travay darachpye pou fè medya sa, medya an liy sa, vin yon medya dezigwal. Pèmèt mwen di tèm sa an espanyòl, dezigwal, san parèy. Trè, trè byen. Ok. N ap antre nan sijè a trè rapidman, Marc. E, jan m t ap di a, nou gen Klass ki anile toune l pou ensekirite. En fait, c'est une très, très bonne décision. Pourquoi? Paske Klass potko an Ayiti. Klass anile toune a des États-Unis étant. Et puis, il y a la formation musicale Vibe, Vibe ki, te deja kòmanse toune li, li te gentan jwe plizyè sware, epi pa la swit yo t ap vin anile toune yo pandan yo an Ayiti. Epi Sweet Micky ki anile toune l osi paske Michel ta kontamine pa covid 19 la. Ki pwendvi w pa rapò avèk tou sa, Marc? Kisa w panse? Paske m konnen w se yon moun k ap swiv bagay yo avèk yon rega ki ase soutni. Ki pwendvi w? Kowonaviris, sware, ensekirite. Ki pwendvi w? Bon, tou senpleman, gon premye, dans un premier temps, gon ensosyans, o pwen ke sa pa bay misye okenn sousi o depa. Se le fè ke yo retwouve o pye de la verite e yo pran, yo vin pran sa, yo vin bay sa enpòtans ke l genyen, paske nou pa fè, se vre ke kowonaviris la fè yon pasaj an Ayiti, se yon pasaj spektakilèman, jan w wè li pase dan lòt peyi de manyè osi pèkitan e spektakilè. Donk, pou Ayiti, s on lòt ka, e nou pwofite de sa osi pou yo di, bon, se ke, bon, pa genyen, nou pral òganize de spektak piblik san mezi, san mezi, san okenn gardefou, san okenn mezi de pwoteksyon pou kòmanse jere tèt nou, pou nou di, bon, atansyon, gon viris, yo anonse yon viris, nou menm nou pa syantifik, nou pa gen laboratwa toutafè optimal pou nou ta di ke wi, gen viris, pa gen viris, èske se yon montaj, èske se pa yon montaj, men kòm, etan done n ap sibi e nou tann yo fè pou nou resevwa, pou nou resevwa, si yo di nou kareman, les grands spécialistes en médecine, épidémiologistes, tout moun sa yo di gen yon viris, nòmalman ou sipoze fè atansyon osi. C'était déjà une mauvaise idée, le fait de réunir, de rassembler, de faire rassemblement de foule, de donner des soirées, des spectacles, sitou nan ane kote ke nou sòti, nan ane ki gon viris k ap pwogrese ladan l, yon paradòks, yon paradòks kòmsi bon. Donk, yon paradòks kote ke viris la pwogrese dans le monde entier, men otan de fwa nou wè ke se kèlke de moun ki touche, men gen anpil lòt peyi ki gen anpil moun touche, anpil moun touche dans certains pays, gen kote li fèb. Men pa kont, la mentnan, atis ayisyen yo. Ozetazini ki tou prè Ayiti, patikilyèman la Florid ki trè frape pa kowonaviris la, Etazini, il faut dire que se youn nan peyi ki bokou plis touche pa viris la. Men poukisa. Egzakteman, youn nan lòt bagay ankò. Youn nan lòt bagay, wi. N ale. Non, menm Sendomeng akote a trè touche e ke Ayiti rete entak. Se kanmenm, il faut se poser des questions. Bon, wi, wi, gen anpil kesyon ki ta sipoze poze, paske nou konnen ke jiska mentnan, pandan m ap pale ansanm avè w la, ke Ayiti, li konnen yon nonb total de ka de 9958, tout nonb total de ka, epi se pou gen gerizon, jan yo di l la, men o depa, lè nou konn ap fè emisyon, nou konn di, se emisyon konn ap fè sou kwape kovid, sou radyo Mozaik, yon sèten epòk, nou konn di se te ka trete. Donk, pou trete yo, se 8582 ka, plis gon ajou de 19. Gen 236 desè. Donk, gen moun ki mouri an Ayiti, Kader. 200, 200 konbyen, konbyen moun ki mouri an Ayiti? 200 konbyen? 236. 236 moun mouri avèk kowonaviris an Ayiti. Men Marc, w ap dakò avè m? Avèk kowonaviris an Ayiti. W ap dakò avè m ke pou genyen nonb de ka yo egzat, fòk gen yon nonb de, fòk gen anpil tès ki reyalize. Èske tès yo reyalize? Yon nonb de tès, egzakteman. Èske tout tès yo reyalize? Non. Èske tout moun sa k mouri an, èske 236 sa yo, se 236 koni? N ap presize sa osi, 236 ka koni de kowonaviris. Men gen yon pakèt lòt moun ki gen dwa mouri, bon, se gen dwa nan lespri anpil moun, se gen dwa se fetich, se gen dwa se yon krim kèlkonk. Men bon, nou konn kòman bagay yo ye nan la fason de concevoir afè maladi an Ayiti. Donk, atis yo, yo te sipoze deja gen yon mizangad e nou repwoche d'une part ministère de la culture ki toutafè, se pa menm sèlman repwoche, men sa ne sert à rien. Le ministre de la culture, c'est un fantôme. C'est un fantôme, ça ne sert à rien, à rien, strictement à rien. À rien. Donk, sa sipoze, ministère de la santé, ministère de la santé publique, MSPP, ça ne sert à rien. Je me demande pourquoi ils sont en train de bouffer les taxes et impôts des Haïtiens. Je me demande pourquoi. Donk, paske Ayiti, Sa Donald Trump te di Ayiti ye a, ke l pa t gen dwa oze, ke l pa t oze, ke l pa t sipoze oze di sa l di a. De jour en jour, n ap ranfòse deklarasyon misye a. N ap bay misye rezon. Se grav. Se grav, se grav. Nou estime ke moun sa yo, se y ap bay moun sa yo rezon. Donk, mesye sa yo, o depa, ki depi ki te kòmanse fè bagay mizik sa, ki kòmanse nan spektak yo òganize sware spektak. M ap gade yon dènye spektak la ki fèt avèk Nu Look, tout moun nèt pil sou pil, pa gen mas. Men omwen te ka gen yon kondisyon ki reyini, gen yon maksimòm de moun nou te ka resevwa, pou omwen gen yon sansibilizasyon ki fèt, ok, se desanm, men kòman nou pral wè, kòman nou pral òganize sa. N ap vann 50 kat, nou gen 50 plas ki disponib pou sa, majorite ki gentan gen 50 lan, ok. Distansyasyon sosyal yo pa respekte. La distans sosyal li pa respekte. 1 mèt 50 la li pa respekte. Non, distans la pa respekte. Non, il n'y a pas de distance sociale ladan l. Paske se la foultri. M ap gade sa k ap fèt ann Ayiti, se pa yon piblik, se la foultri, foul, foultri. Yo mele, tout moun mele nèt. Donk, la mentnan, il faut savoir que à chaque acte opposé, gon konsekans par la suite. Par la suite. Gon konsekans par la suite. Paske atis la ki sispèk deja panse li envilnerab. Se mechan osi de leur part. De leur part. Li panse li envilnerab. Men se pa vre. Ann ale, ann ale trè rapid. Michael afekte. Èske, kisa w panse, anfèt, paske kisa k rive? Le pli souvan, lè yon moun afekte, anfèt, lè yon moun enfekte, e pa viris sa, li, e pa sèl moun sa k sipoze antre an karantèn. Yo, gon bagay yo rele les cas contacts. E m sonje lè prezidan Macron te deklare pozitif avèk kovid 19 la, tout moun ki te kontre avè l nan peryòd de tan sa a, tout moun sa yo te oblije antre an karantèn. N ap remake ke Martelly an karantèn, men Frè Dejean toujou pral jwe. Donk, lè m di w bagay, E poutan, yo te fè yon konferans de près, yo tout te pil sou pil. Ban m di w, yo pa t janm pran sa, e kòmsi ann Ayiti pa t janm gen bagay sa ditou. E pou atis yo, m panse atis yo, se honneur et mérite à Jean Jean Roussel, Èske se atis yo, à Jean Gamel. Èske se atis yo ki, èske se atis ki sot New York yo, ki sot Miami yo, ki mennen kowonaviris la ann Ayiti? Èske kontwòl sa pa fèt o depa? Bon, se si, se, li, non, li ka sa, li ka sa. Non, pa fòseman, pa fòseman. Paske pa gen anyen ki kontwole. Gen anpil moun tou pandan desanm nan tou, malgre tou k ap antre, k ap vin nan bal. K ap antre, k ap vin wè fanmi. Malgre tou tande gen kidnapin, gen nèg ki desann Ayiti nòmalman. Gen moun ki fè biznis. Donk, li plis posib ke ka sa yo, se son de ka ki enpòte. Answit, gon lòt aspè m vle raple pou ou, se ke Sendomeng ki sou kote nou an la, li poko fin yon peyi ki, ka yo fèt, ka yo toujou Sendomeng. Se toujou an vigè, se sa ap manifeste ankò. Donk, pil ka de rezijans an Repiblik Dominikèn. Èske w konprann? Donk, yo, lè yo refoule tout moun sa yo ann Ayiti detanzantan vini, pa gen yon enstans ki fè tès pou yo, pa gen moun k ap di, bon, oke, bon, moun sa yo te Sendomeng. N'oublie pas, premye ka nou te vin jwenn ann Ayiti, se yon nèg ki sot Sendomeng ki te mouri Vèrèt, Fon Vèrèt. E donk, sètadi gen anpil faktè ki lye avèk pwopagasyon kowonaviris la, e si mesye yo pa fè atansyon sa yo fè a, kòm yo wè yo gentan, yo gentan sibi l, yo sibi l, yo sibi l an premye, an premye, o premye chèf, etan done ke yo sibi l o premye chèf, donk, la kounye a la, tout lòt peyi k ap afekte, ki afekte pa kowonaviris la, ki afekte pa kowonaviris la anpil, bokou, li ka, pandan tout peyi sa yo menm ka fin stabilize, Ayiti gen dwa se lè sa pral kòmanse ladan l. Pa akoz de kwa? Akoz de ensosyans, akoz de, non sèlman de ensosyans, de neglijans, e answit de kipidite. De kipidite, paske nèg la bezwen fè kòb, li wè ke son moman sur pou li pou l fè lajan l. Nan moman desanm nan, paske moman desanm nan trè rantab pou yo, kounye a la li oblije, li pa menm rann kont ankenn mezi sanitè, e o nivo de pwogram yo pa menm, bon, bon, dayè Ayiti deja ap soufri de, se nasyonal, se menm, se menm entrensèk, se yon kriz entrensèk pou afè lasante. Nou vin gade osi ke, yon lòt bagay ankò tou, le pèp ayisyen, foul sa k reyini devan nèg yo, m jije ke moun sa yo, yo vrèman, vrèman, vrèman lamantab. Trè byen. Vrèman lamantab. Paske, m pral di w yon bagay, moun ta sipoze premye sans pou sante w. Pou sa k ap pase ann Ayiti, pou le moman, nan kontèks san bagay lasante, Kote ke prezidan Repiblik Dominikèn fèk nou te di konsa, Ayisyen ba l pwoblèm nan afè sante, paske gen 16 686 fanm ki fè pitit Sendomeng, paske yo pa ka fè pitit an Ayiti. Sa vle di gen anpil pwoblèm. Donk, il n'y a pas de fête sans bagarre, il n'y a pas de plaisir sans choc. Pa gen moman sa yo, eklatman de vibrasyon sa yo, pou moun pa mouri, pou moun pa blese, pou pa gen pwoblèm kèlkonk, aksidan. Donk, se nan moman sa a, pou moun sa yo yo menm, yo pa menm gen yon ti kras, yon atòm de bon sans, pou di ke non, non, mwen menm mwen pap deplase, mwen pap deplase kèlkeswa. Paske m pa pral lage baton mwen sou atis la. Si atis la pa jwenn piblik, li pap kontinye bay li a tou. Piblik sa, foul sa ki pa ka reflechi a osi. Tu as tout à fait raison. Tu as tout à fait raison. Wi, la foule, cette foule haïtienne, elle est idiote. Elle est idiote, y ap toujou rete dans la précarité, y ap toujou rete. Écoute, qu'est-ce qui va se passer? Gade kote m ye pandan m ap pale avè w. M pa Ayiti. M pa Ayiti, se Ayiti k ap kreye povrete Ayiti. Se Ayisyen an lajounen jodi a la k ap kreye risk ki genyen yo. Nous sommes des fabricants de risques. Gen de konsèp ki pa nan langaj nou, ki pa fè pati de vokabilè nou. Lasirans, pa gen yon Ayisyen ki asire. Hein? Ou pa gen asirans maladi. Ou pa gen lopital. Se yon sosyete ki an plèn kriz. Ensekirite tribò pa bò. Il n'y a pas de policier. Bon, si yon peyi pa gen polis ladan l, kòman pou fè pou w ap fè pwogram tout lasent jounen, gwo spektak? Pa gen polis. Bilan yo difisil wi papa. Hier soir, yo atake ekip Djakout number one nan ki pral jwe Jakmèl wi. Yo atake yo nan zòn Mòn Gato. Men nòmalman, tout moun, Kader, Kader, je te dis une chose, les refoulés. Y ap eseye toufe enfòmasyon an. Yo atake djaz Djakout la ki pral jwe. Donk, toune a pa t posib ofèt. Bon, bon m di w bagay ki pase. Nou prale trè rapidman, Si yon peyi an sekirite, nou manke 2 minit. Nou manke 2 minit. M pral di w yon bagay vit fè. Donk, pa gen okenn kondisyon ki posib pou 2020 an la, si n te ka pran de desizyon pou n anile kanaval, lè sa pa bon. Plizyè fwa la ki pase, yo anile kanaval paske yo jije ke kontèks lan pa posib. Toutafè. Donk, si jodi a la, kriz sanitè mondyal sa, kote ke Ayiti twouve l nan pozisyon kote y ap voye moun ba li retounen chak jou, imigrasyon, gad sa Gwadloup fè dènyèman la, l voye yon pakèt Ayisyen tounen. Èske w konn si yo gen kovid? Non. Èske n te pran mete yo nan otèl pou n di bon, ann met moun sa an karantèn, nou fè tès pou yo? Non. Èske w konprann sa m vle di w? E tout moun, tout bon, Repiblik Dominikèn voye moun yo tounen e yo sekirize fwontyè a an menm tan. Egzakteman. Antouka, Marc. Ok? Yo sekirize fwontyè an menm tan. Donk, sètadi, Kader, nan yon kontèks konsa, yon kontèks sanitè ki trè danjere konsa, yon atis, monchè, si w pran kowonaviris, se ou k lakoz. On moun ki al nan piblik la, ki fè piblik, ki dakò fè spektak piblik, si w pran kowonaviris, nenpòt malè k rive w, se ou k lakoz, se pa tout lè w viktim ke w gen rezon. Ou konn viktim tou, se ou k kreye pwoblèm ou ki fè ou viktim pou tèt ou. M toutafè dakò avè w. Antouka, Marc, nou pral antre nan dezyèm sijè a, men avan n ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè men. Ok? Egzakteman. Yes.